Zanmi m ret gade videyo a jiska lafen. Swiv platfòm nan pou plis videyo. Mwen pral esplike nou istwa yon jèn fi avèk yon jèn gason. Kote paran jèn fi a pa deside pou jèn fi a renmen avèk nenpòt moun. Ann swiv ansanm kisa k pral pase. Pè sa w ap gade a se Ton Kajou, ki chita pou kò l k ap fè tèt li travay l ap panse avèk pitit fi l la. Kote ke l ap pale pou kò l, li pa vle pitit fi sa renmen avèk nenpòt moun, paske se nan li menm li mete tout konfyans li. Se pitit fi sa ki gen pou l leve l atè a. Ann swiv ansanm kisa k pral pase. Vwala demwazèl la li menm ki te anndan, ki sòti, ki di papa, m ap pran lari, m ap sòti, m gen yon bagay mwen pral regle. Men m p ap fè anpil tan, m ap retounen kounya. Epi papa di pa gen pwoblèm pitit fi m, se nan ou m mete tout konfyans mwen, pa rete sèlman pridan nan lari a. La w ap gade demwazèl la sòti. Pandan demwazèl la te sou wout la, konsa l kwaze avèk mennaj li a, ki te gentan gen yon randevou pou l al prezante l papa l. Konsa y ap pale ansanm, y ap dyaloge ansanm. Epi demwazèl la di, cheri ou konnen, e nou pa vini pou nou rete anpil la. Depi lòtrejou nou te pale jodi an fò m mennen w lakay papa m. Konsa jenòm nan li menm li deside ale lakay papa Sasou. Blofè li menm ki t ap tann yon bagay konsa nan men Sasou pou l te ale lakay papa l. Ann gade ansanm kisa k pral pase. Se konsa demwazèl la rive lakay papa l. Pè a li menm ki t ap mache sou galri a. Lè l gade li wè Sasou vini avèk yon jèn gason anndan lakou a. E Sasou li menm ki di papa, sa se mennaj mwen. Papa a vrèman sezi, li di a bon, se sa ke w mennen ban mwen? Di m byen, kisa m te di w? M pa di w moun pou pran an se yon moun ki gen machin, moun a kòb? Tout lasent jounen m wè jèn gason sa a sou lari a, anyen l p ap defann, anyen l p ap regle. Men non, Sasou ap pale avè l, li di, non papa, se renmen m renmen l. Se renmen moun ki renmen w papa. M pa ka kouri pran yon moun e ki gen lajan men ki pa renmen m papa. Se pa lajan ki plis esansyèl, men se moun ki renmen w lan papa. Papa di, ey gade jennonm, pa manyen l, pa touche l, mete w deyò anndan lakou m nan. Gade, silvouplè, mete w deyò anndan lakou m nan. Lakou sa a, se pa lakou pa w, se pa lakou manman w, se pa lakou papa w. Lakou sa a, se lakou pa m li ye. Mete w deyò anndan lakou m nan. Ann gade byen kòman l ap pouse do jèn gason an pou l mete l deyò. La papa li menm k ap pale anpil, k ap di gade bò isi a mwen menm, m p ap bay piyay. E sou zantray mwen pou pase. La w ap gade Sasou li menm ki tris, k ap souke tèt li, k ap di Bondye poukisa se mwen menm Seyè? Poukisa se mwen menm premyè moun mwen renmen, m mennen l vin anfas papa m, papa m pa resevwa l. Demwazèl la li menm ki santi l wont, ki santi l vekse devan mennaj li a. Li pa t janm panse si papa l te kapab reyaji konsa. Sasou li menm ki santi l wont, li pa ka chita deyò ankò, li oblije antre anndan. Gade blofè li menm ki kanpe sou lari a, ki te gen randevou avèk Sasou. Depi lè kont la yo pa t janm kwaze ankò pou yo te pale. Se la menm Sasou vini kote blofè, y ap pale. Sasou ap di cheri eskize m pou sa k fèt la. E w konnen m renmen w. M pa t janm panse si papa m te kapab reyaji konsa. Enben se konsa blofè li menm t ap di cheri, ou konnen m renmen w. Kèlkeswa jan sa ye, m ap toujou renmen w, menm lè ke m pran imilyasyon. Konsa blofè t ap pale avèk Sasou. Li t ap di Sasou, ou konnen m renmen w. Tu es meilleure amie pour moi chérie. Et je te choisis pour ta bonne qualité. Et tu es ma vie chérie. Se konsa Sasou t ap di l moi aussi bébé. Ben se konsa Ton Kajou li menm t ap pase sou menm wout la. Se konsa Ton Kajou wè Sasou avèk menm jèn gason an. Li apwoche pi pre yo. Li di, Sasou, sa m wè la? Kisa m te di w pou jennonm sa a? M pa di w piga w pale avè l? Men non, Sasou li menm ap pale avèk papa l. Li t ap di, Papa, se renmen m renmen l. Se konsa Ton Kajou kontinye ap pale avèk jèn gason an. Li di jèn gason an konsa, Gade, w avèk yon sèl bagay nan pye w. Lòtrejou w parèt lakay la lè m te fè w wont la, avèk menm tenis sa a. Jodi a m kwaze avè w, gade, ou pa gen frechè, m pa renmen w. Ou tou sal gade avèk yon chemiz sou ou, m pa ka konprann, ou pa t ap ka pran pitit fi m nan vre. Men ou pa gen lajan, ou pa gen machin, ou pa gen anyen. Petèt se pa nan lari ou dòmi. Se konsa l rale pitit fi l la. Li di gade, mache, vin al lakay. Epi blofè li menm, ki santi l dekouraje, paske papi a ap ba l pwoblèm. Lè w ap gade Don Kajou k ap pouse do Sasou, mache vin al lakay pou m al kwaze avè w, pou m konn kisa m te di w. Se konsa, Ton Kajo li menm li deside mete pye l atè. Li di granmoun pa konn granmoun defwa parapò de jèn gason an k ap pèsiste pitit fi l la. Li di li menm l ap wè si jèn gason sa a ka rete nan zòn nan. Ann swiv sa k pral pase a. Pa bliye fè sa. Swiv nou, like, kòmante, pataje videyo nou yo pou plis moun ka wè l. Tchaw!